Peyi Kanada sanksyone 2 ansyen minis ki te nan gouvènman Ariel Henry a, Lintz Quitel avèk Bertho Dorcé. Yo sanksyone towo sa yo paske yo konn finanse gang nan peyi Dayiti. M pral ba w tout detay yo, m ap sèlman salye w e m ap di w kòman w ye, èske w ap tchenbe. Mwen menm m pa twò anfòm, ou kapab remake sa nan vwa paske nou gen yon grip ki mare 2 pye n, ki minote 2 bra n. Kòman nou ye ankò yon fwa? Peyi Kanada pou yon inyèm fwa sanksyone 2 majonjò, 2 zotobre nan peyi Dayiti, 2 nèg ki te panse se yo menm sèl ki lento nan peyi Dayiti, malgre te gentan gen bri kouri, y al dèyè viza a konprann yo pa ba yo nan divès anbasad, ebyen sèt fwa si, se tou pa peyi Kanada. Kanada pran sanksyon kont Lintz Quitel, Lintz Quitel ke nou raple n non towo sa, li te site deja antanke minis enteryè, li te site nan yon kidnapin ki te fèt sou pastè Ferre. Misye annik fin bay yon entèvyou nan yon radyo ki gon mas ekout, ki gon emisyon, anh di deba. Èske nou konprann? Ki m pa bezwen pale twò fò, m gentan konprann, nou konprann? Ebyen, mes chers amis, pa la swit, misye ta pral, li ta pral pale pou l te mande ravisè yo libere pastè Ferre. Aprè emisyon fini, nou te tande pastè Ferre libere. Sa se a tit rapèl. Kanta pou Bertho Dorcé, m ap raple nou se ansyen minis jistis, towo sa a, li te ranplase Rockfeller Vincent aprè misye te mande il faut que Ariel Henry, an palan de Rockfeller wi, al reponn kesyon sou dosye asasinay Jovenel la. Ariel te twouve se twòp frekansite, li te revoke Rockfeller Vincent, li ta pral ranplase l pa Bertho Dorcé. Ebyen, tou lè 2 towo sa yo la, mes chers amis, peyi Kanada anonse nèg yo nan finanse gang, yo gen abitid fè sa depi yon bon bout tan, yo itilize pouvwa yo pou yo kapab fè zanmi avèk gang, ba gang yo zam, minisyon, ba yo lajan lè sa nesesè pou yo kapab fonksyone, e an menm tan nèg yo nan koripsyon, yo nan blanchiman dajan, se tout rezon sa yo ki lakoz peyi Kanada sanksyone nèg yo, e si tout fwa nèg yo te genyen yon byen nan peyi Kanada, byen sa pa menm bezwen met espwa yo sou li paske gouvènman kanadyen an li sezi l e nèg yo pa ka mete pwent pye yo nan peyi sila. M di n sa deja wi, mwen santi ke delivrans peyi Dayiti l pa twò lwen. Mwen santi peyi sa, mes chers amis, tôt ou tard nou gen pou n souri, tôt ou tard nou gen pou n rejwenn eskanp figi nou ke n pèdi depi trè lontan, yon pakèt magouyè sanginè ap pran pòz pale nan non pèp la tandiske se yo menm ki pran peyi a lage l nan katchouboumbe. Ok, ann tande. Johnny Ferdinand ki t ap pale, alò ki t ap fè yon alò ki pwodui yon refleksyon sou enfòmasyon ke l genyen swit avèk sanksyon ke peyi Kanada pran kont yon seri de otorite nan peyi Dayiti. Johnny Ferdinand a lapparèy pèp ayisyen. Sa bon pou n tande. Touswit aprè nou pral genyen, m kwè 2 envite ankò. N ap gen 2 envite nan kad emisyon sa a. Ann avanse. Johnny Ferdinand. Ki eksplike lemonn, ki eksplike la Repiblik atravè yon anons minis afè etranjè kanadyèn nan, n ap pale la de madam Mélanie Joly, ebyen ki konfime 2 nouvèl sanksyon la ki konsène 2 ansyen minis du gouvernement d'Ariel Henry. N ap pale de Lise Quitel, minis oubyen ansyen minis de l'Intérieur et des Collectivités territoriales. N ap pale egalman de Mèt Bertho Dorcé, ki se ansyen minis de la Justice et de la Sécurité publique. Kisa Kanada repwoche mesye sa yo? Li repwoche yo ke mesye yo te itilize estati yo, fonksyon yo anndan peyi a, pou favorize aktivite kriminèl, pou favorize aktivite gang, nan pèmèt yo jwenn lajan, nan pèmèt yo jwenn zam ak minisyon. Kanada eksplike ke li genyen des eleman nan men l ki pwouve aklè ke mesye sa yo itilize kote yo te ye a pou kapab favorize aktivite blanchiman lajan, favorize koripsyon. An giz de rapèl, Lise Quitel, li te rantre nan gouvèneman Ariel la an jiyè 2021. Dayè, anpil moun te konsidere Lise Quitel kòm yon pwoteje Ariel Henry kòm on eyan dwa nan pouvwa sa a ki gen nan tèt li doktè newochirijyen 74 lane Ariel Henry. An septanm 2021, Lise Quitel ta pral nome minis de la Justice et de la Sécurité publique AI, an ranplasman de on ansyen minis de la Justice sou administrasyon Jovenel Moïse la, an pasan m pa tande misye menm nan peyi a, m pa konn sa l regle, Rockfeller Vincent. Antre septanm 2021 pou rive novanm 2021, Pataje live la, pataje emisyon. Lise Quitel te okipe fonksyon minis jistis ak sekirite piblik an enterim anndan peyi a. Otreman di, mesye Quitel te genyen 2 pòtfèy ministeryèl nan men l soti septanm 2021 pou rive novanm 2021. E an novanm 2021, on lòt sitwayen ta pral rantre nan gouvèneman avèk 2 lòt moun nan kad on remaniman ministeryèl ki se Mèt Bertho Dorcé, novanm 2021 a novanm 2022, ki fè pratikman 1 an kòm minis de la Justice et de la Sécurité publique. N ap soulinye, madam, mesye, ministè de l'Intérieur, ministè de la Justice, se 2 gwo bout tonton ministè anndan peyi a. N ap soulinye, madam, mesye, ministè de la Justice, ministè de l'Intérieur, se 2 gwo moso anndan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, sa anpil moun rele CSPN nan. Trè byen. N ap soulinye, Pral pale koze wi, rete la wi fanmi m yo. Ke minis enteryè a ak minis jistis ak sekirite piblik la, yo se 2 vis prezidan anndan estrikti sa a ki la, ebyen, pou oryante aksyon gouvèneman sur le plan sécuritaire, ki la pou pèmèt ke gon politik de sekirite ki defini epi bay lapolis la direksyon pou aji, pou retabli lapè, pou kenbe yon stabilite anndan peyi a. Vwala ke jodi a, le Canada di nou, pandan plis ke 1 an, 2 moun ki te nan tèt ministè sa yo, se 2 gang oubyen 2 chèf gang ak vès ak palto. 2 vòlò, wi. M di l konsa paske si ou rantre nan aktivite bay gang zam, si w rantre nan aktivite bay gang lajan, m pa wè diferans lan ant ou menm avèk sitwayen nou rele chèf gang yo ki trè koni yo, k ap fè pale de yo yo. M sonje m te di sa nan yon emisyon Entèseksyon m te kenbe pou Jean Monard deja. Mesye nou rele chèf gang yo, mesye nou di k ap dirije yon seri de gwoup ame anndan peyi a, yo se kriminèl o menm tit de nèg ki gen vès la, ki pèmèt ke lajan al jwenn yo a, ki pèmèt ke minisyon al jwenn yo a, e ki pèmèt ke yo mennen aktivite yo anba gwo pwoteksyon. Ban m raple moun yo ke ministè enteryè, li genyen 2 gwo atribisyon anndan peyi a. Yonn ladan yo se kontwole teritwa. Lòt la se veye aske tout sa ki gen pou wè ak lwa, tout sa ki gen pou wè ak règleman, yo respekte nan kad sekirite enteryè peyi a. Vwala ke le Canada di m gon mesye ki nan tèt ministè sa pandan plis ke 1 an, mesye sa te nan tete lang ak gang. Donk èske la w panse w bezwen fè gwo etid, ou bezwen rale gwo teyori pou w di tèt ou, an, kounye a m kòmanse konprann poukisa gang yo alèz nan peyi a konsa? An oktòb 2021. Gade byen wi fanmi m yo. Gen yon kidnaping ki fèt sou yon pastè. Pastè Ferrer Michel. Pastè sa ankò Lydie Alexandre. Ferrer, Pasteur Ferrer. Je vais vous donner le nom complet tout à l'heure. Pastè Ferrer, yo kidnape li e nou sonje gwo tole sa te fè. Aprè plizyè semèn san yo pa gen okenn nouvèl de li, pitit li rann piblik yon deklarasyon kote l menase pou devwale de bagay si ravisè yo pa libere papa l. Michel Ferrer. Jean Michel Ferrer. Yo te kidnape l nan legliz, e alò, nan legliz li. E se te yon patwòl ki te genyen de pèsòn abiye an inifòm de polis ki vin pran pastè a nan sur le rocher Delma 31. Merci Lydie Alexandre. Bagay sa fè gwo tole dans la République. Tout laprès ap pale de sa, menm à l'échelle internationale. Un peu plus tard, gen yon òganizasyon de défense des droits humains anndan peyi a ki rele RNDDH. Alò se Jesus Center legliz lan, se olye de sur le rocher se Jesus Center legliz lan. RNDDH soti yon rapò sou dosye sa a. RNDDH eksplike de fil en aiguille ke minis sa a ki nan tèt ministè enteryè a la, li enplike jouk nan zo nan kidnaping sa a ki fèt sou pastè a. M sonje lè m te konn fè papye pou radyo a kòm repòtè, m te travay sou bagay sa a. Kote y ap eksplike ke pastè a avèk minis lan ta gon ti pwoblèm fanm. Wi Babara. E bagay la te vin ap pale, gen moun ki konnen, jiskaske, selon RNDDH, minis lan deside fè pastè a peye yon frekan. Yo kidnape pastè a. E lè rapò RNDDH la soti, nou te wè yon kwazad de minis enteryè a nan laprès kounye a la, ale nan yon seri de espas pou l ap eseye defann tèt li. Men n ap note, madam, mesye. Pral fè nou tande l talè. Minis enteryè de son eta, malgre tout tole sa fè, e RNDDH pèsiste l te siyen dèyè l, yo pa janm rele mesye dam RNDDH yo lajistis. Yo pa janm rele yo pou yo di yo pa konn anyen nan sa RNDDH repwoche yo a, e ke fò RNDDH di kote l jwenn bagay sa yo. Kisa w te vin wè k pase? Laprès ap frape, e m aprann gen gwo lajan ki bay nan larepiblik pou kase fèy kouvri sa. Pastè a vin lage, epi tout bagay fini. Kite l rete nan pòs. Jisteman. Minis de l'interiè. La nous sommes en octobre 2021. Nan premye trimès 2022, mesye Lise Quitel aprann ke son viza ameriken, ebyen swa te revoke oubyen li t al renouvle l yon bagay konsa, yo te refize l li. Trè resaman la, nan menm ane 2022 a, Yo di m ke Kanada refize l viza. Wi, se vrè. Yo di m finalman se Lespay, etsetera, je défends rien. E pa sèl li menm, se fanmi l ki te pran refi, sitou anbasad amerikèn. Malgre tout moun nan sosyete.